What's going on? What's going on, people? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? M konnen gen lontan nou pa wè m bò isi an, but mwen back. I'm back, guys, for good. You know what I'm saying? So today's video gonna be about Leo Messi. Ok, m konnen w la pou yon rezon, ou la pou Lionel Messi. Yeah, ok. Messi leve yè, li bloke entènèt la, ok? Messi bloke entènèt la, guys. Bloke tèt anba. Tout moun ap rele anmwey, kisa Messi ap fè la? Messi bloke tout bagay. Bon, mesye, e ane sa, FIFA World Cup lan te kraze le monde entier. Le monde entier vin konn kisa k rele soccer a, guys. Yo te konnen l, men yo pa t ba l twòp valè. Hey! Gen koze. Gen koze. Lionel Messi, se sou kont Facebook li ki genyen yon afè de 111 milyon follower, guys. 111 milyon follower Lionel Messi genyen sou kont Facebook li. And si nou gade sou Instagram misye, Instagram misye genyen 406 milyon moun k ap swiv li. M p ap ban nou manti, ti nonm sa gen moun dèyè l. Si w ta renmen konnen kisa m ap fè la, yes, se yon ti bagay m ap prepare la. E si w gon cho ou pa ka manje ladan l, ou pa ka alèz ladan l, li pa cho. Ok? E se sèl mwen k fè cho sa bò isi. E sèl mwen k fè cho konsa bò isi an. Ok? Paske gen yon pil moun ki pa konn manje, yo pa ka fè cho pandan y ap manje. Mwen, m pa di m maledve non, paske ou p ap ka wè manje anndan bouch mwen. Sa se si. Alright? So, yè, Messi leve, li bloke lemond. Ou konn tande bloke lemond? Mesye, Messi bloke lemond. Hey, m pako janm wè yon nèg konsa, mesye. Mesye, m poko janm wè yon nèg tankou Messi nan eta sa. Ok? Se premye fwa mwen wè Messi nan eta li ye la kounye la, mesye. Messi bloke entènèt lan. Ann gade rapid. Messi leve yè, ok, mesye, Messi leve yè bèl bonè, mesye, bò zòn 6 zè di maten yo, men nèg ki leve bonè, ok, Messi poste foto sa. Messi poste foto sa kote l kouche avèk, l ap dòmi, dòmi, dòmi nèg la ap dòmi mesye, ok, misye se dòmi l ap dòmi, e pa li ki fè foto a non. E pa li ki fè foto. Se dòmi misye ap dòmi, ok, epi yon moun parèt, oubyen se genlè madanm misye, bon, e pa, bon, m pa, mesye, e pa madanm misye, paske sa e premye nwit misye an, e misye te deyò, misye pa lakay li, konsa, ok, misye pa lakay li, so se nan otèl kot misye ye an, ok, se la misye te kouche, dòmi pran l, ok, misye dòmi, dòmi pran misye ap, you know, misye ap dòmi avèk bèl koup li bò kote l, epi, yon nèg parèt, yon nèg tankou m, parèt epi fè foto misye pandan misye ap dòmi mèt la. Epi yo fin fè foto misye, epi yo grate pye misye, di misye, misye leve! Epi lè misye leve, misye kanpe, you know what I'm saying? Misye ap ri avèk bagay li bò kote. Mesye, foto sa a misye poste yè la, misye kraze lemond, lemond kraze antye, tout news, tout blogè, tout kote ap poste bagay sa a, ki gen plis pase 676 mil entèraksyon, ok, moun ki like, moun ki love, moun ki tout bagay nèt, mesye. E Messi pran plis ke 33 mil moun ki pataje bagay sa a. Hey, Messi gen moun dèyè l, mesye. Ti nonm nan gen moun dèyè l, mesye. Bon, e nou tout ka wè mesye, Messi se yonn nan nèg la e ki ap fè lòbèy nan moman an la. Ok, Messi se jwè moman an li ye. Ok, se jwè moman an. E sa se yon bagay ki te merite Messi pote lakay li la. Yon bagay yo t ap tann lontan, Messi pote lakay li la. Bon mesye, yon twazyèm li ye. Ok, se yon twazyèm li ye, sa te pase Qatar. Ok, sa te pase Qatar, kote anpil moun t ap gade stream sa. Anpil moun te fè deplasman. E se yon bagay ekstraòdinè. Mwen kwè mesye, lè sa ap fè. Mwen kwè ankò mesye, lè koup di mond la ap fèt ankò, pral kraze lemond antye. Paske kounya la, lemond antye konn vrèman kisa ki rele soccer. Yo te konnen l, yo pa t ba l valè sa. Lemond antye tèt anba, moun mete cha blende deyò, ok, lemond antye bloke. Tout peyi, Miami, tout kote nan mond lan, moun mete bagay deyò ap fete bagay sa k fèt la mesye. Se yon gwo bagay, tout lemond antye. Moun nan travay, kite travay yo al gad match. Bon, e pou moun ki pa t konnen, Messi antre nan lòt mond. N ap jwenn sa nan videyo k ap vini aprè a. Si w poko gade l, I mean, si w ta renmen gade l, make sure w abòne epi tounen back pou gad lòt videyo sa. M pa fè yo long, jis pou enterese w, pou gade yo, enjoy yo fason yo ye a. Messi soti on video game. Hey! Gon video game k ap fè aktyalite sou moman an la. Ou ta renmen konnen video game sa? An nou tann lòt videyo k ap vini aprè a pou gade l. Messi gen yon video game. Messi pral pran lòt level nan mond lan. Messi nou te konnen an pap Messi ankò. Messi, non, Messi a zam wi. Bon, anyway, ann pa pale bagay sa, ok? Ann nou ret tann dezyèm videyo an. Ann abòne, ann kontinye bagay an, gade m tounen, m tounen pou bon. Ok, m tounen pou bon, ou pral wè m chak jou and every day. Jan, you know what? Ban m fèmen bouch mwen. Ok, ann nou swiv kisa Messi ap pote pou nou nan video game sa la a, se mwen Messi a zam nan men l, ann al swiv, ann al gade. Let's go.